Nan premye pati repòtaj la, nou t ap viv Francesca Jean, ki se chanpyòn nan concours de lecture. Kounye a, n gen pou n ale tande coach Francesca Jean, ki pral eksprime pwofon gratitid li, satisfaksyon li anvè jèn talan sa ki t ap pèfòme nan gran konkou ki te òganize samdi ki te 27 avril 2024 la. Nou vle pran leson avèk letan pou k ap tande fen diskou lan epi apresyasyon coach la pou jwez la. 08 34. Merci spécial à mon coach, Madame Marie-Pierre Saint Félix, direktris mwen, ki te jwe wòl manman pou mwen. Mèsi ak sipòtè m yo, pwofesè m Mesye Anderson René. Anfen, tout moun. Sachez, mes amis, vous perdez une finale mais pas la vie. Vous devez continuer, continuer à travailler, car le succès est pour ceux qui luttent. Merci et merci. Bonswa tout moun, se yon plezi pou Tizan Magazine kapab antre lakay ou. Donk nou ansanm avèk yon ankadrè nan CEDEJ la, yon direktris, bon m kapab di se coach Francesca. Donk nou gen ansanm avèk nou nan mikwo nou, m panse ke se ap toujou yon plezi pou kapab pataje de mo ansanm avèk nou. Bonswa madam Marie Pierre, avèk ki santiman ke ou kapab la ansanm avèk nou? Bonswa Tizan Magazine, e mwen salye tout entènot k ap gade m nan moman sa la. Alò, mwen santi m fyè pou m kapab la pou m patisipe nan konkou ke CEDEJ la t ap òganize pou m te kapab yon coach. E m kontan paske travay mwen yo pa t an ven, mwen patisipant mwen an arive chanpyòn nan konkou sa. Se trè byen madam Marie Pierre. Men kòman pasaj la te ye pou ou, donk ou konnen timoun toujou pafwa lespri yo manke eveye, men kijan sa te ye pou ou ansanm avèk Francesca? Bon, se vre Francesca se yon timoun ki talantyez, sètadi se yon bagay ki ine lakay li, li gen talan an, men li te sèlman bezwen yon moun ki kapab ede l pou l mete talan sa deyò, men li pa t osi fasil. Jan w di l la, li se yon timoun, e travay avèk timoun, li pa yon mens afè, menm kant li menm li kapab. Li mande anpil pasyans, li mande anpil sajès, men Bondye te ba nou yo pou n te kapab abouti avèk rèv sa ke fè li menm Francesca kapab yon chanpyòn. Donk, m panse se yon fyète, men kòm dabitid, antrenè yo souvan gen plis fristrasyon, plis chaj sou do yo, donk pa rapò avèk jwè. Se vre jwè toujou gen pwa sou do yo, men kòman sa te ye pou ou pandan dewoulman konkou a? Fò m di w Tizè, m pa kwè Francesca te strese pase m. Dè ke Francesca monte stage lan, kè m pa sispann palpite, e men m vin frèt, se kòmsi se mwen menm ki ta pral jwe a. Men m konn ki moun mwen te gen nan men m. Men ou konnen, li se abitid, donk strès la, menm kan ou konnen sa w pral fè a, menm kan ou konnen moun ki nan men w nan, men ou oblije strese. Men kanmenm, Bondye te ede nou jere strès la, pou nou te kapab rive nan rèv nou, abouti avèk rèv nou, ki se te pou Francesca chanpyon. Dakò, madam. Donk, nou panse ke se pa yon premye eksperyans pou w ap kotche dè jèn, men chanpyon Francesca a, kisa ke li pote bò lakay ou? Èske ou la ou jwenn plis enterè pou w kapab kotche dòt jèn ki ta toujou vle patisipe nan jan de konkou sa yo? Fò m di w Tizè, mwen menm m toujou di moun sa, m gen yon panchan pou yon timoun ki pa genyen manman, ki pa gen papa, paske mwen menm tou m te leve san manman, san papa, men Dye mèsi, Bondye te mete grann mwen, li te mete matant, tonton sou wout mwen, pou te kapab fè m sa m ye jodi a. E Francesca li menm, m panse se de menm pou li, li pa gen ni manman ni papa, donk se yon matant k ap lite ansanm avè l, m te wè nesesite si li vle pou m te kapab ede l pou l te kapab sa li ye jodi a. Donk, se toujou yon plezi pou mwen pou m kapab ede lòt moun kapab avanse, paske tout pwoblèm Ayiti gen la se yon pwoblèm de baz, e tout baz de sosyete se lafanmi. Donk, gen timoun nan ki kenbe zam jodi a, se paske yon jou l pa t jwenn yon moun pase men nan tèt li, pa t janm jwenn yon moun ki di l, mwen renmen w, ou bèl, tou sa. Donk, mwen menm, e chak fwa yon timoun fè yon bagay ki pa bon, li pa fè m byen. Paske lè timoun nan fè sa ki pa bon an, se pa pou fanmi l sèlman, se pou sosyete a, se nou tout nèt ki fristre. Paske lè w pran jan peyi a ye la, lè moun nan kenbe zam nan men l, li pa konn pèsòn, tout moun jwenn. Alò ou menm si w jwenn posibilite pou retire zam nan men kèk jèn, Paske pa bliye, se pa paske se fi pou yo pa kenbe zam, okontrè. Ou pa ta panse sa, gen fi ki pi rèd ladan l, men toutotan ou menm ou ka travay pou kapab retire sa, pou kapab ede sosyete a vin amelyore, gen yon jenès ekstraòdinè, gen yon jenès transfòme, ebyen ou oblije mete men w alapat pou kapab avanse. Se sa, e se sa k fè mwen jije bon pou m kòmanse depi alabaz, depi timoun nan kòmanse leve, li wè li gen yon kondwit, li dwe gen yon kondwit, enben, l ap rive lwen. Men n ap konsidere ke pa rapò a moman an, kominote achelwaz la, pou m pa di tout peyi a, gen yon kriz k ap frape l la, m kab di lekòl prèske pa ka fonksyone, e timoun tou gen yon dezenteresman, sa gen pou wè avèk lekòl, paske souvan ou wè ke avni yo pa bò isit. M pa konnen si ta gen yon mesaj ke w ta vle pote, swa pa rapò avèk lòt òganis ki ta pran dè inisyativ menm jan avèk sant devlòpman pa bò isit la, oubyen pou lòt lekòl, oubyen lòt enstitisyon, ki jan mesaj la te kapab ye pou otorite yo tou, afen ke yo te kapab bay timoun yo plis opòtinite, pou yo te kapab pèse nan sa ke y ap fè? Alors, Tizer, on devient homme que par l'éducation. Kèlkeswa sa yon moun ap di de edikasyon, kèlkeswa jan yon moun pèsevwa edikasyon, pou yon moun rive yon gwo bagay nan sosyete a, fòk li pase pa edikasyon. Malerezman, se li menm ki trete an paran pòv nan peyi nou. Depi peyi a te miyò, se li menm ki gen pi piti bidjè, lè nou te gen chanm. Men, sa pa yon rezon pou n dekouraje. E kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa jan Ayiti kapab vin ye, yon moun k al lekòl ap toujou priyoritè pa rapò avèk yon moun ki pa t janm frekante lekòl. Donk, n ap di ke otorite yo konnen ke nou gon peyi a konstwi. Se vre ou ka mete tèt, ou ka mete nan tèt ou ke ou gen aletranje pou ale lè peyi a konsa, pitit ou ap etidye aletranje, je m'en fous de sa ki an Ayiti yo. Ou pa bezwen panse l konsa. E pa bliye ke Ayiti pa peyi w. Nenpòt ki lè ou pa konn sa k ap pase nan tèt mèt peyi kote w ye a, kote w panse w alèz ki pou ou a. Ou pa konn ki lè y ap back ou. E lè y ap back ou pou tounen nan lanfè sa ke ou te kreye a. Donk nou pa ta bezwen yon sitiyasyon konsa. Mezanmi, jenès la bezwen respire yon lòt è. Jenès la bezwen al lekòl. Jenès la bezwen avanse. E jenès la bezwen transfòme. E m panse ke dirijan yo, responsab yo, li lè li tan, nou tande twòp kri nan zòrèy nou pou nou kapab ede, pou nou kapab bat pou tout ti jèn ayisyen yo kapab al lekòl, puisque l'éducation est la clé qui élève une société. E madam, donk, m panse ke nou ase klè nan diferan pwen ke nou t ap devlope yo. M espere ke se pa dènye fwa, epi m espere ke otorite yo, lòt moun ki gen pouvwa nan peyi a, kapab pran konsyans afen ke kapab bay nou menm antanke jèn oubyen timoun yo k ap gen pou ranplase yo, chans pou kapab emèje nan sa ke yo renmen. Dakò, mèsi Tizer, mèsi pou paske w te aksepte m pase nan magazin nan, e mèsi paske ou pral ede nou releye mesaj la, nou vle yon lòt è, nou vle yon lòt chanjman, nou vle yon lòt Ayiti. Dakò. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Bon, nou konnen ke se toujou yon plezi pou Ti Magazin k ap rantre lakay nou. Donk, nou te gen ansanm avèk nou de patisipan, nou kapab di de chanpyòn. Nou te gen ansanm avèk nou coach, e kounye a nou gen ansanm avèk nou yon ansyen benefisyè e kapab di yon moun ki ap milite pou kapab avanse nan travay ke CDH la ap fè nan kominote a. Donk, bonswa Gamaliel, se toujou yon plezi pou Ti Magazin kapab gen lapawòl ansanm avèk nou nan milye a. Kòman eta sante a ye? Kòman lespri a ye? Bonswa Ti Zen Magazine, bonswa tout fanatik Ti Zen Magazine yo. Aktyèlman la, eta lespri a li oke. Nou kòrèk, nou gen kè kontan, paske jodi a se yon grand final ke nou te reve lontan, ki se yon konkou de résumé dokiman, de lekti e yon konkou de vèsè biblik. Ok. Konkou de résumé de tèks, konkou de vèsè, konkou de bib. Non, se konkou de lekti alò. E, men kòman sa te ye pou nou menm, pou nou te ka vini avèk konkou sa? Trè bèl kesyon, se yon kesyon ki trè enteresan, paske tout sa ki gen pou vini e vin reyalize nan yon sosyete, li gen yon kote l soti. Dabò, se ide ki kolekte ansanm nan staff la, e enkli mwen menm tou, pou ke nou menm nou te eseye gade ki diferan fason ke nou te ka kontinye ramne timoun yo vin nan bibliyotèk la. Pa bliye, yon resource center, yon bibliyotèk, se kote sèvo kache, se kote konesans rete. Paske tout konesans yo kache nan liv. Nan sans sa a, li te enpòtan pou ke bibliyotekè a avèk tout staff pwojè a mete ansanm pou ramne timoun yo vini nan bibliyotèk la, kote ke y ap kontinye travay an kolaborasyon avèk ankadrè yo ki te gentan kòmanse fè yon travay d'une part, e pou nou menm n ap kontinye fè travay yo te kòmanse fè a, nan kontinye òganize konkou lekti, rezime dokiman, e kontinye ramne yo vin jwenn Kris nan konkou vèsè. Se trè byen. E nou konnen reyalite a, donk lekòl pa ka fonksyone nòmal. Donk, timoun yo gen yon dezenterèsman avèk sa ki gen pou wè avèk liv. M panse moman sa se yon moman ki te vrèman opòten pou nou te ka vini ansanm avèk modèl konkou sa yo. Men èske nou espere ke aprè konkou sa a, menm moun sa ki te patisipe nan konkou yo ap toujou gen menm abilite, yo k ap toujou fè lekti? Paske jan yo di a, lekti a li grandi nanm yo, men èske nou sèten ke aprè konkou sa a, nou kab toujou espere ke timoun yo ap fè bòn figi avèk sa ki pou wè avèk jan de konkou sa a? Oubyen jan de pratik sa yo? An fonksyon de konkou ke nou òganize nan CEDEJ la, nou pa òganize yon konkou ki pou di ke timoun nan li fini ak lekti. Nou òganize de konkou pou nou teste nivo timoun nan genyen pou l kontinye travay. Paske, dè ke l saji de konesans, konesans pa gen yon dat. Konesans, li la tout tan ke w egziste. Nan sans sa a, nou ap kontinye òganize konkou, nou ap kontinye ramne timoun yo vin nan bibliyotèk, enterese yo, ankouraje yo a plizyè je, e fè timoun yo konnen ke nan lekti, li kapab non sèlman pèmèt yo reziste kont kesyon depresyon, men pèmèt yo tou jwenn yon satisfaksyon nan li, nan chache konesans ki kache nan liv, paske tout konesans li chita nan liv. Donk, aprè tan defò ke nou fè pou nou kapab materyalize konkou sa, ki mesaj ke w t ap eseye lanse alega de tout moun ki te patisipe nan konkou sa, e espesyalman pou 3 moun sa yo ki rive chanpyon nan 3 kategori diferan? Deja, nou pale de resipyan, fòk nou gen yon kontenan. Timoun ki te vin nan konkou yo, yo fè pati de sèk ki nan sant lan. Sètadi, sant lan gen plizyè lòt ki antoure l. Nan sans sa a, n ap kontinye voye de mesaj pozitif bay tout sa ki antoure n yo, ki poko vle antre nan sèk konesans la. Paske liv se konesans. Mesaj ke n ap kontinye voye ba yo, se di yo, bibliyotèk la se pou yo. Sant dokimantasyon an se pou yo. Yo dwe vini nan bibliyotèk la pou yo kòmanse li. Vini nan bibliyotèk la pou yo kòmanse itilize òdinatè yo pou yo ka jwenn konesans ki gen sou rezo sosyal yo, sou Google, pa egzanp. Kontinye vini nan sant lan, vin gade timoun k ap aprann fè lekti a wot vwa. Kontinye vin nan bibliyotèk la, vin kòmanse ap li, pwize konesans ki nan chan travay yo. E konsa, y ap gen abilite. E anplis, timoun ki chanpyon yo, se a felisite paske te gen anpil travay ki te fèt. Yo pwouve sa ke yo te aprann yo, yo pwouve ke konkou a te enterese yo e yo fè yo meyè de yo menm. E tout sa ki potko patisipe yo, li enpòtan pou ke yo menm yo vini antre nan sèk e ke n ap travay anndan, ki se antre, vini, vin pratike epi kontinye pwojte de imaj pozitif vè popilasyon an. Akote de aktivite lespri ke dirijan te mete pou timoun yo, li te mete yon jwèt tou, yon pisin pou timoun pi piti laj yo te kapab pran plezi yo, voye chalè a ale. Nou pral tande titè pèmanan ki pral ba nou plis detay sou dewoulman aktivite a, èske li reyisi. Donk, nou ta renmen konnen kijan reyalite a ye. Donk, nou ansanm avèk Mesye Nick, li pral di nou kòman sa te ye. Mesye Nick, se toujou avèk yon plezi pou Zè Magazine kapab lye lapawòl ansanm avèk nou. Kòman eta lespri a ye pou moman an? N ap salye tout entènot nou yo. E nou salye staff Tizè Magazine nan k ap fè yon bon travay nan kominote a. Alò Tizè, eta despri a anfòm malgre nou fatige pou nou te rive jodi a, men nou an plèn fòm. Ok. Donk, èske, ki jan sa te pran pou nou te ka prepare yon si gran konkou konsa? Bon, sa pran nou yon mwa e pou nou kapab fè sa. E se pa t osi fasil, men avèk èd de Dye e gran achitèk de linivè a, nou rive a konkretize rèv sa ke nou t ap karese depi kèlke mwa. Ok. Mentnan, si nou prale nan pati reyalizasyon final la, e jiskaske nou mete yon tèm, kijan nou te wè evolisyon patisipan yo, prestasyon yo, epi tou kijan nou te wè retranchman jiri yo, èske pa t gen difikilte pa rapò avèk rezilta ki te vin bay jounen jodi a? Bon, nou kapab di n ap felisite patisipan nou yo ki te patisipe nan tout seri de konkou ke nou t ap òganize yo, pa egzanp, konkou rezime dokiman, konkou lèkti, konkou vèsè. Alò nou reyalize ke timoun nou yo, patisipan yo, yo fè yon gran efò pou yo kapab reyalize sa ke yo pwodui jounen jodi a. E n ap jiri yo, yo fè yon travay ekstraòdinè, e yon sipèb travay. Paske, sitou pou rezime de dokiman, sa te vrèman difisil paske sa te vrèman sere sere. M te kapab di match la te vrèman sere, men yo arive pa founi yon rezilta ki ase satisfezan. Ok, men kounye a, m panse ke konkou sa li pèmèt nou ap dekouvri plizyè jèn talan oubyen jèn entelektyèl ki genyen nan CEDEJ la. M pa konnen pou ane a ankò, èske nou pa gen lòt pèspektiv ke nou pote pran afen ke nou ta kapab dekouvri de nouvèl tèt nan CEDEJ la? E nou gen plizyè pèspektiv an kou. E bon, se lansman ke nou fè pandan mwa davril la, e pou nou te kapab rive jodi a, ki se pou nou kapab selebre jounen lèkti e jounen di liv. E se nan okazyon sa nou te òganize konkou sa yo. Men sa p ap rete la. N ap kontinye travay ansanm avèk timoun yo, afen ke pou nou kapab dekouvri de nouvèl talan e pou nou kapab, e pou timoun yo kapab pèfòman nan tout domèn. E jan nou gen abitid di li, paske gen anpil talan ki kache, e w ap gade jounen jodi a, w ap wè moun ou pa ta panse e rive nan final e l arive chanpyon. Men se paske nou te lanse konkou e sa p ap rete la, n ap toujou fè jan daktivite sa yo nan CEDEJ la pou nou kapab ale pi lwen e menm sou klostè CAM pou nou pami lè meyè CEDEJ sou klostè a nan domèn edikasyon pou nan tout sòt de domèn ki genyen e n ap òganize anndan klostè a e sitou nan CEDEJ la. Ok, nou pral fini, men si n ap remonte avèk le tan, nou raple ke te konn gen plizyè konkou ki te konn fèt nan klostè CAM. Bon, nou kapab di nou gen ane depi ke sa pa fèt. Ke si toutfwa ta di pandan ane sa a y ap retounen avèk konkou sa yo, èske nou kapab di wi, CEDEJ HA 2024, li gen de moun ki kapab prezante pwojè a valableman, ki kapab chanpyon sou klostè CAM? Wi, nou kapab reponn avèk tout franchiz nou. Nou gen moun, nou gen anpil talan ki deja prepare pou sa. E n ap kontinye travay ak yo. E nenpòt lè e peyi a ta vin antre nan nòmal li, n ap prè pou nenpòt lè e klostè a lanse yon konkou. Nou menm, nou swete koup la, se nan CEDEJ 834 l ap vini. Anfenkont, èske pa, nou pa konte nou ta gen yon konkou ki baze sou konesans jeneral, vi ke pa rapò avèk diferan konkou yo konn fèt nan klostè yo, yo konn fèt sou konesans jeneral? Bon, se yon pwojè ki an kou e n ap wè kòman e nan nouvèl egzèsis k ap genyen, egzèsis 2024 2025 lan, pou nou ta mete sa, sa se youn nan pèspektiv ke nou genyen. Ebyen, mesye Nick, se toujou yon plezi pou ke Tizè Magazine pran lapawòl ansanm avèk nou, antanke de responsab, sitwayen responsab nan kominote a. Donk, nou pran tout sa ke ou di yo avèk kè, e nou espere ke sa ke bouch nou di yo, e men nou, e fizik nou kapab, fizikman nou kapab akonpli yo nan la reyalite. Bon, Tizè, pou n fini, e m t ap santi m manke nan mounite m pou m pa ta remèsye pèsonalite sa yo. Premyèman, pi gran pèsonalite ke m vle remèsye, m vle remèsye gran achitèk de linivè a. Gras avèk li menm ki fè nou rive jodi a. Mwen vle remèsye staff CEDEJ la. E mwen koube m devan, byen ba devan moun sa yo pou m kapab remèsye yo. An premye lye, mwen vle remèsye Gamaniel Beauvoir e pou sipò ke l ban nou e pou nou te kapab rive jodi a. Nou vle remèsye e mesye Pierre Silius Désir pou sipò li. Nou vle remèsye madam Marie Pierre Chéry Saint Félix pou tout sipò ke l te pote e pou nou, pou nou te kapab rive reyalize e konkou sa jodi a. San nou pa kite ankadrè nou yo. Gras a yo e ke timoun yo, pèfòmans timoun yo founi jodi a, se gras avèk travay yo, se gras avèk baz yo te deja fè e nou menm nou kontinye sou menm lanse a. Mèsi e nou swete n ap rewè yon lòt fwa. Ebyen ok, mesye Enick, se toujou yon plezi. Dakò. Pou nou kwaze yon lòt moman. Tchaw.